Jodi a ou pa pral travay. Audio Jungle. Oh, Miyou, sa w gen cheri, ou pa frape bebe? Sa w gen, Miyou? Miyou, kiyès sa? M a gentan di w, m a gentan di w. Ann ale, oh, ann ale, Miyou. Ann ale, ann ale. Nou prale. Kèt mesye, pou jan m renmen fanm nan, gade fanm nan fè m wont jodi a la ankò. Ou wè jodi a, fò m konn kote manzè rete kanmenm. E m ap swiv li jiskaske m rive kote l rete a, m ap konn kote l rete a. Kouman w santi w kounya cheri? M fè mieux, baby. Ou serye? Yeah. Mwen ka imajine m kòman w fè frape nan pye sa menm. Tonbe w tonbe oswa kòman? Babe, m te gentan pale w de sa deja. M di w tonbe m tonbe, ok? M tonbe pandan m ap jwe epi timoun yo frape m epi m tonbe. Yeah baby, m tonbe. M tonbe baby. M te di w sa deja. M pa di w tonbe m tonbe. E pandan m ap kouri, m ap jwe epi timoun yo frape m. Ok, sa k fè m pa vle kite w al nan bagay sa. Ok. Ah, baby. Ou pa son, ou vrèman cute wi, baby. Baby, m fèk leve nan dòmi, m cute. Gade mwen. San filtè, san makeup se ou li. Mèsi, baby. Jodi a, baby. Jodi a se pou mwen. Jodi a ou pa pral travay. Jodi a se ban m love. Ok. Non. Di m non. Ok. Sa w vle manje jodi a? M chwazi fè manje pou ou. Baby, sa m vle manje? Sa w ap manje a e li menm m ap manje. W ap fè manje? Yes. Poukisa yo pa fè manje? Paske w malad. Jodi a, baby, pou mwen. Jodi a, e la pou kouche fè tout jounen avè m. Non, m ap fè manje. Pa dakò, n ap fè kòmand manje jodi a. Jodi a, ap fè tout jounen sa. Serye? Lage, bebe. Bebe, mon amour. Jodi a, mwen manje. Wi, mwen manje. Ayi, ayi, ayi. Ti tèt nèg sa, ti tèt nèg poz sa, m pral pèdi. Kanpe. Ban m pran ti tèt foto a nan tèt nan machin sa paske fò nèg la wè ke mwen menm mwen pa kokorat tou. Fò l ap envesti, l ap envesti. Bon. Kote m ba l pòz sa la, l ap gentan wè mwen menm se yon fanm k ap byen viv. Bebe, oh, bebe, talè, talè. Ah, bebe! Ou serye la? Travay. Ou sa nève m sa? Ah. Oh, talè, bebe. Oh, bon, apre. Alo? Bonswa, wi. Non, pa vrèman. Ok. Sou plas, lòt bò? Enben, ok, pa gen pwoblèm. M ap fini. Ban m kèlke minit, m ap rive sou ou. Dakò. Ouf! E, bebe. Kisa ankò? M panse m ap vini, e biwo a rele m la sou. Kòman w ap vini an? M pa konprann. Ah, bebe, m ap vini, m p ap rete. Kisa w te di m? Ou pa t di m ou pa gen travay jodi an? Yeah, bebe, m te di w sa, men si yo rele m pou yon ijans, m oblije ale, bebe. Si yo rele w pou yon ijans, w oblije ale. Mwen menm, pa m nan pa ka ijans, pa vre? Bebe. Pa m nan pa ka ijans. Mon amour. Depi kilè w fouti lanmou avè m? Ret nan wòl ou. Depi kilè w fouti lanmou avè m? Bebe, m ap vini. E pa fanm mwen, e pa san m pa, wè, pa mwen menm non. E pa san m genyen. Ou pral gen, wè, m pral tèlman ba Keisha ti tèt zen sa tonnè kraze. Tèt mwen fè, wouch, manman. Men sa tèlman bon. M jèn fanm, m pa konn depi kilè m fè lanmou e m gon mari dèyè do m. Sèl lajan m gen bezwen. M konn sa m ap fè pou ou, tande. Ou mèt ale, bebe, ok? Ou mèt ale. M pa fache. Ou fache? Non. Pa enkyete, non. Mwen prale, bebe. Bizou. Bòn chans. Mwen prale. Ale, baby. Ale. Ok. Wè se ou pa vle. Good job, baby. Mwen pa vle. Ok. Sa va non patwon? Ou gen la? Wi, wi, m la wi. Tout lè, tout lè w ap konvèse a, m la wi. Sa m ap di w? Non, ou konnen bagay moun pa pou mwen patwon. M pa fin tande tout, men m tande lè w di demwazèl la w ap vini. Atansyon, pa di m Non, non. Non, mwen m pa nan bagay sa non patwon. Bagay moun pa pou mwen non, mwen menm, e pou lavi chè ki m la wi, mwen menm patwon. Bagay moun pa pou mwen patwon. Atansyon avèk bagay ou pa di moun yo wi. Non, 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 m pa nan bagay sa mwen menm patwon. Kal tande sa la pi va. Ah ok ok pa gen pwoblèm patwon. So, m panse ke fòm mennen w shopping wi menn. Wi. Shopping nan w ap toujou fè shopping nan pou mwen patwon? Yeah, m ap toujou fè. Ah ok ok. E pran swen tèt ou wi menn. Wi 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 pa gen pwoblèm patwon. Fò w benyen souvan. Wi wi. Patwon m de gwo tou benyen an fini men ou gen sa m fon ralanti sou li. Ok. Wi, e pa dat patwon ap shopping mwen non. Kèt mesye, shopping sa genlè di. Patwon gen nenpòt konbyen semèn, konbyen mwa lap shopping mwen. Oh, mwen depoze delivrans wi. Oh, Salima. Sa gen la manman, bon, m pa konprann nou. Apa m ta prale kote w la, kote w ta prale la. Kote w ta prale, bon talè, w achte yon machin oswa m pa konprann. Non, pitit, vini kap la m bò tèt zen an non. Oh, apa m toujou. Apa sa m gen zen pou ou tou, e lakay ou m ta prale la wi pitit. Zen pa m nan pi mal pitit, ban m bò zen pa m nan pitit. Ok, ok, pale ankò. Gen yon tèt nèg sou Facebook la yè swa. Wouch! Misye mande m tèt ak foto. E sa Sista, foto la sista, sista vin fè foto pou mwen la sista. Mwen menm. Fè foto pou mwen sista. Oh. Chak tan travay, travay, chak lè jodi an la pou ta banm tan m, travay, travay, travay. Mwen menm pa ka nan radòt sa non mwen menm. Ou wè si l pa fè respè l, humm, m gon, m gon, m gon ti woz, yon ti Keisha woz, Keisha k ap pale avè m la, humm. M tou enterese deja, ti kapris mwen ap fè. Kite m ap reponn li renmen nan boul figi l.